gen pou n pran Osner pral fè yon entèvansyon, paske mwen l mande m sa. L ap gade mwen tèlman l anvi pale, wi, jwè lateral la. Ba lateral la fè yon ti pale, wi, n ap di w lateral. N ap pran Madoche avan. N ap pran Madoche, epi n ap pran Teriel. Teriel aprè. Epi n ap bay lateral la fè yon lage. E lateral ou pa byen fè kè sote, non pa sou lis la. Ou m ba w li la p ap sou. Bon, radyo friz, klimatize. Non nonm nan sou, pa sou lis la. L ap bagay. Ok, ale. Jere sa pou nou wi, Dave. E Madoche, kòman nou ye? Jere, jere, jere. N ap salye w, n ap salye w Sèl, n ap salye Mèt Morin, n ap salye tout staff la, n ap salye Ayiti, n ap salye lemond, n ap salye moun k ap tande de partout, e n ap di tout moun bòn ane, paske nou pa t gen chans fè l, e nou ta swete ke ane sa mye. E m ap tande nou avèk atansyon. Mèt Morin, fò w kòmanse ban m kèk non wi la. E n ap ba ou l aprè, ou konnen ou menm nan ti bagay n ap ba ou l aprè. Ou konprann? Ou konnen lis la nan men w tou, ou konprann? M ap voye l pou ou. Ou konprann? M ap voye l pou ou. Se sa, m wè nou pati trè trè byen. E dosye Guy Philippe la, m wè ke, alò, m t ap tande yon pakèt nèg lan radyo ap fè rara, yo di a Mèt Morin ke apati de lendi la, yo pral mande pou yo revize akò, sesi sela. Bon, nèg yo konnen jou blòf yo ye. Ah, se blòf. M t ap tande yon senatè eli nan Grandans, m p ap site non l, men lè m di sa, nou tout konnen kiyès. Andris Riché, nou konnen nou menm konsa nou ye. Non, non, nou p ap site non Mèt Morin. Yon senatè eli nan Grandans, ki te nan palman deja kòm depite. Ok, ok. Li te prezidan chanm depite a. Epi jounen jodi a, se senatè apre Guy Philippe, a 28 mil vwa. Enben, senatè sa a te nan yon radyo kapital la vandredi, l montre l fache, l ap kraze brize, li menm kou l antre la, l se premye nèg ki pral mande revize akò. Li mande pou lòt nèg vin jwenn li. Men sèl sa m repwoche jounalis nan radyo ke l t ap pale a, senatè sa a te nan palman an deja. Èske se kapital politik l ap fè? Paske akò sa siyen depi 97. Maten an tou, Madoche, maten an nou pral site lis non tout senatè ki te ratifye akò sa. Senatè e depite ki ratifye fò peyi a konnen moun sa yo. Rezon fè m ratifye sa, se pou pèp la wè. E m ta swete ke jounalis anndan peyi a pa twò konplezan le fè ke nou di a yon nèg. Se pa kraze w ap kraze brize, w ap detwi nèg la, si w di nèg la bon, senatè ou di m ke ou pral leve vwa w kont akò sa, ou kwè w te nan palman deja. Se yon akò ki siyen depi an 97, ki demach ou te fè lè w te nan palman an? M panse ke kesyon sa ou sipoze poze, si w ap fè yon travay pou pèp la, fò w poze li, fò w mande nèg la, ok, ou te la deja, akò a siyen depi an 97, li prèske gen, li pral gen 20 tan la, anndan peyi a. So, m panse ke pa kounye a pou w ap fè rara, pou w ap vin fè kapital politik. So, m panse ke se la le pwoblèm. Men, mesye Guy Philippe, Mèt Morin, sèl kote lòt jou m t ap di w sa, anpil moun panse ke se PLCS ki arete Guy Philippe. Men, fò Ayisyen konprann. Gen moun nou wè k ap mache anndan peyi a, ki pale kreyòl menm jan avè w, ki sanble avè w. Yo bay idantite ayisyèn. E nan baraj Radyo Scoop FM, se si e sèten te gen moun ki te degize ki t ap swiv operasyon an dan le ka ke bagay la dechire, pou yo te pran kontwòl bagay la. Afè pou moun ap mete bagay la sou BLTS, polis ayisyen, non. Ou menm ka wè nèg ki te a inifòm BLTS yo pa t menm ayisyen. Yo sèlman pale kreyòl, yo bay idantite, yo met inifòm. Monchè, Mardochée, sa w di an tèlman enpòtan, Mardochée, e nou genyen moun tou nou te voye, nou te genyen de moun ke, des envoyés, e ki te la, ki t ap swiv, e de korespondan nou te genyen ki te la, ki t ap swiv. E ou konnen gen yon seri de moun nou aprann ki genyen inifòm BLTS sou yo, ki pa pale kreyòl byen. Kreyòl yo lou wi. Ki te nan operasyon avan yè a wi. Mardochée, m se yon ansyen polisye. E sa m ap di w la, m ap di w an fonksyon de sa m konnen. M pa bezwen bay twòp detay. Gen moun anndan peyi a la, k ap fonksyone, k ap mache sou chak jou, ki pale kreyòl menm jan avè w. E lè gen operasyon, y ap met inifòm polis nasyonal la sou yo, oubyen inifòm BLTS, kèlkeswa inifòm pou yo mete a, y ap fè operasyon, ou panse se Ayisyen, epi w ap fè rara, fè tenten, bay pale anpil nan radyo, fè kapital politik, tout se rans. Se sa m ta swete ke nèg yo sispann fè peyi a sa, fè peyi a mal. Ansyen, nouvo senatè jounen jodi a ki te nan palman an depi an 97 dwa vote, kounye a k ap vin fè kapital politik, jounalis pè mande yo kesyon pou di bon kote w te ye depi 20 tan. Se la prèv. Men, yon gwo danje Mèt Morin, Osnel, avèk Ayiti k ap tande lemonn. Sonje byen ke lane dènyè te gon mache prese pou te vote yon lwa nan palman an. ki te rele lwa sou blanchiman dajan e finansman teworis. Finansman di teworis. Mache prese lwa sa a, nan menm peryòd mache prese lwa sa a, gen UCRAF ki fè sòti yon rapò ke yo di depi an 2012 y ap travay sou li, sou sitwayen ke nou pral genyen k ap prezidan peyi a, Mesye Jovenel Moïse. Èske se pa yon po kann a tout touni k ap tann se sitwayen la, dan le ka ke l refize obtanpere ak lòd entènasyonal pral ba li, pou yo mache pran l sou lwa sa ki vote anndan palman an contre le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme, kòm li gen yon rapò UCREF ki epengle l de blanchiman dajan, èske se pa yon po kann a tout foumi ke entènasyonal la tou tann pou se sitwayen la? Paske kòm se sa yo tou chache nèg a dosye pou fè dirije peyi a, avèk sa pou yo fè chantaj, èske nou pa an pas pou nou wè ke yon prezidan an fonksyon, dan le ka ke l refize pou l obtanpere, y ap vin arete l anndan palè nasyonal sou dosye UCREF sa a, kote ke lwa sa a vote anndan palman? Se pa premyè fwa non, Mardochée, sa ap rive. Se pa premyè fwa non, e sa ap rive, si sa ta rive. Vwala. E m kwè ke si nou gade istwa, Osnel, depi avan nou endepandan, blan ap vin pran moun anndan peyi a. Sonje le 7 jen, le 7 jen 1802, yo te kidnape Toussaint Louverture, yo mete l nan bato, y al avè l an Frans, avan menm endepandans nou. Se pa blan an, se kilti. Lè sa, lè sa, se te gen akò tasit. Vwala. Konprann? Se pou montre w ke listwa montre nou toutotan ke nou pa aprann de li pou n sispann fè tenten demagoji anndan peyi sa, yo fèk kare imilye nou. Li fini fè di pase kounye a. Gouvènman an, wi, yo jwenn akò, yo jwenn aval gouvènman an. Paske gouvènman an bay yon aval, siyen pou yo vin pran l. Men se pa gouvènman k pran l. Gouvènman an pran l, li pote l ba yo, lonje l ba yo. Vwala. Paske yo pa t ka refize pa bay li tou. Paske tout nèg ki la yo gen dosye, men yo toujou ap di l. Le prezidan de facto ke nou gen la, li gen dosye. E pou blan santi l konfòtab, fò w gen dosye. Pou blan santi l konfòtab lè l ap negosye avè w, fò w gen dosye. Fò l rale l. Lè w fè yon ti retisans, fò l rale l pou l moutre w. Se sa, Osnel. Se prezidan ke nou pral gen la, si l ta refize obtanpere pandan 5 an ke l ava gen pou l dirije a, si l arive prete sèman le 7 fevriye, ke si e sèten, dosye UCREF sa a, li pa soti inosamman. Se pa yon bagay inosan k fèt. Nan menm peryòd ke y ap vote lwa sou blanchiman dajan e finansman di teworizm lan, ou wè se nan menm peryòd sa a tou dosye UCREF la soti sou mesye Jovenel Moïse ki pral prezidan peyi Dayiti. Chantaj la tou kòmanse. Èske l pral refize pou l obtanpere ak lòd yo? E dan le ka ke l refize, èske yo p ap vin arete l anndan Palè Nasyonal pou imilye nou plis ankò? Ebyen, chak Ayisyen prepare nou. Toutotan ke n ap vote vagabon pou dirije nou, toutotan n ap vote nèg ki gen dosye pou vin chèf anndan peyi sa a, ebyen nou fèk kare imilye, nou fèk kare gen ògèy. E m ta swete ke klas politik ki gen desans lan, ke yo sispann fè demagoji, yo angaje yo nan yon vrè lit. Paske sinon, nou fèk kare ap wè nèg k ap fè rara, jan mèt Morin di a, nèg ki ap antre nan palman an k ap di wi yo pral kesyone bay akò sa a, e Bobin, blòf sa ye, blòf li ye. Yo pa t janm kesyone. E se pou sa, nou ta swete ke analiz yo kontinye konsa. Èske nou pral wont avan 5 an Jovenel la fini? Èske nou pral wè ke Didier antre nan palè nasyonal mawon prezidan paske l refize obtanpere? Nou pa konnen. Lè sa, yo pa pral bezwen BLTS, Mardochée ap bezwen baf. Vwala. Wi, se baf k ap la. Gen lòt gwo gason yo pral pran nan peyi a, si yo refize obtanpere. Alò, pou m di byen mèt Morin, gen lòt nèg la, se pa pou di ke y ap arete yo non, y ap arete yo nan le ka ke yo refize obtanpere. Refi d'obtanpere. Refi d'obtanpere. Refize pou obtanpere ak lòd nèg yo, enben akoz de refi d'obtanpere sa yo pran Guy Philippe. Paske si l te rete Pestel li, li pa t al foure kò l. E n ap swiv. W ap wè youn nan dènye deklarasyon Guy Philippe fè, e menm si yo pa t vle pran l, yo t ap pran l sou deklarasyon sa, se le fè ke l pale de souverènte nasyonal. Depi yon nèg gen malè pale de souverènte nasyonal anndan peyi sa, w ap pale met minis la deyò, si yo gen dosye, y ap pran w. M ta swete ke nèg yo pa pale fò, ke nèg yo reziye yo la, y al fè ti kòb nan Kite nou pale l, Madoche. Kite mwen ma mwen pale l. Paske nou pa gen dosye. Vwala, se sa, nou menm nou ka pale, ann pale, ka pale, Mèt Morin, Osnel, ATT, ke m ap pwofite salye, e tout moun sa yo ka pale. Men mesye sa yo k ap fè rara yo, m ta swete jounalis serye ki nan peyi a, lè nèg yo vin devan yo, poze yo kesyon. M ta swete menm sitwayen sa, pou l ta rele lan pale devan Osner la Mèt Morin, pou l di ke bon, m pral kesyone kesyon bagay sa, pou nou mande l pou mwen kote l te ye pandan 20 tan ki sot pase la, paske lè akò a te vote a, lè akò sa te siyen an, li te nan palman, jisteman. Pou sa jodi a l ap fè rara, l ap fè rara kòmsi y ap vin fè kapital politik son kabrit ki fin pase. Donk, se la, se sa nou ye, e mesye, m ap di nou kenbe la, kenbe travay la, m ap tou pwofite salye TT ki pral entèveni, e mwen m branche m ap tande nou lan rès emisyon an. Dakò, mèsi Mardochée. E n ap mande TT pou l rele sou. Non, fè kontak, fè kontak yo avèk TT. Fè kontak. Paske lè nèg yo fin entèveni, nou menm nou pral lage. M t ap tande w avèk anpil atansyon. Gen anpil bagay pou n di. Nou pral wè, nou pral wè kominike anbasad amerikèn mete deyò sou dosye Guy Philippe lan pou n moutre kòman e nèg yo ipokrit, Mèt Morin. Anbasad amerikèn, li salye polis nasyonal lan, li salye pwofesyonalism polis nasyonal lan, e l raple ke gon akò. Li raple gon akò de longue date. Nou chacha twòp. Anbasad la di e visye n ye. E l di. Wi, mèt Fanfan. E l di l pa ka tann pou akò sa kontinye. Li pa ka tann pou koperasyon sa pou kontinye. Dave. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke l te nèg ou tande k ap di konsa, e yo nève, ou konprann, e yo pral wè akò, yo bin, jan m sot di talè a. Oscar Jean Baptiste. Nan mwen d'inè, ap gen rantre palmantè la. M bay yon nèg defi Oscar Jean Baptiste. Mete, non, se a 11 è. Non, non, si, atande. Ta dwe gen. Osner la, tande. Talè, talè, talè. Nan yon kondisyon, nan yon sitiyasyon espesyal, yo ka fè. Yo rele sa, ou pa konn sa yo di w, ou pa konn kòman yo rele w. Lè sou tonton makout. Paske, je suis fils de makout, Osner. Gen peril, gen peril. Gen peril an la demeure. E nan kondisyon de wi. Sa fè pa fè l yè swa, te ka fè l a minwi. E nan kondisyon de wi, nèg yo. Yo te ka fè l a minwi. Yo te ka fè l a 1 è di maten, wi. W ap di m p ap gen a 11 è. E y a fè l yè swa a minwi, monchè. An nou resevwa direktè CAN nan, paske gen pwoblèm aksidan tout kote a la. E ann pèmèt Chrisnol. N ap ouvè ti parantèz sa, e sou kesyon aksidan. Mezanmi, n ap tounen sou lòt bagay nou la. Ann ale avèk direktè a. M ap salye w, Mèt Morin, m ap salye w, Osner Jean Baptiste. Bon, nou konnen Ann Pale se emisyon tout peyi a, tout pwoblèm yo. Men la, se yon kesyon de aksidan, e nan kesyon fèt fen dane yo pou jiska jodi a, aksidan sou wout yo. Men. Men kot direktè sikilasyon? Bon, bon, gon pwoblèm. Men kot direktè sikilasyon menm? Gon pwoblèm Akayè la nan moman la. Se ke. Akayè pa kounye a non. Manke mouri la. Aprè aksidan Pòdepè a? Non, manke mouri nan Akayè wi. Gon kesyon rez-de-chaussée glise la. Wi, yo di moun yo lage dwil atè a. Wi. Depi Senmak. Pou fouye moun. Kòmsi ou nik mouri, bous ou ale, kòmsi ou mouri atè. Fouye w. Machin an kraze, nèg la nik pase, li vin fouye w, li pran telefòn, li pran, li pran tout sa w te genyen. Son, mesye, gade, men nan nivo pèp la ye wi. On papa anraje wi, mesye. An nou rantre a direktè a, Nou gen direktè jeneral CAN nan, se Sant Anbilansye Nasyonal, se doktè Woodolph Prudent ki sou liy nan avèk nou la. Doktè, kouman nou ye? Bon, bonjou Jean Christol, mèsi pou apèl la. Eben, di nou non, nan nivo Akayè a, nou aprann genyen yon aksidan ki deja anrejistre, ban nou ti detay non. Bon, youn nan premye bagay ke m ta renmen di, m tande kèk kòmantè moun lage avan nan emisyon an, bon, m pa konnen enfòmasyon ke y ap pataje yo, donk sa vle sa m pral di yo, yo pa ale nan menm direksyon avèk sa yo menm yo t ap di yo la. E sa m konnen efektivman, se ke sou gwo pale ant aksidan vwa piblik nou genyen an, genyen yon alèt ki fèt pou mande chofè yo pran anpil prekosyon sou twonson ki genyen ant Akayè e Kabarè a, paske sanbletil chose a ka trè glisan nan zòn sa a, ki ta menm pwovoke depi maten yon aksidan. Bon, fort heureusement, il semblerait pas ke gen moun mouri, men ke gen des viktim ki ta merite transpòte. Donk, pou lenstan, se nivo denfòmasyon sa a ke mwen genyen. Sa mwen vle di, se ke nou, sant anbilansye a rete disponib. Tout lè fwa ke gen de sitiyasyon konsa, yo ka rele 116, de fason aske rapidman nou mobilize inite ki pi pre yo pou pote viktim yo sekou. Ok, enfòmasyon ke nou menm nan nivo fowòm, bon, Alèt Ayiti, sou kesyon aksidan yo, e menm, mèsi de rele cette info dans les médias, se chaussée glissante entre Akayè e Kabarè. E sa yo se de tèm teknik. Èske, eksplike nou byen, nou dwe konprann ke moun ki ap fè zòn sa yo, yo oblije evite zòn antre Akayè e Kabarè, oubyen si y ap fè zòn nan, yo oblije pridan, se sa? Bon, se pridans wout la. E depi yè lapli ap tonbe. Donk, chose a sètènman rete trè glisan. Solèy pa leve ditou maten an, donk asfalt la pwobableman rete trè imid. E nou konnen ke, bon, wout sa, wout nasyonal nou yo, kondisyon de, m ta ka di konstriksyon wout la pou genyen bon aderans avèk pne yo, eksetera, se pa toujou meyè bagay la ki fèt. Donk, apèl la, se ta ke chofè yo reyèlman pridan nan zòn sa a, evite fè vitès. Epi, bon, nou konnen ke de part et d'autre de wout la, se gen anpil aglomerasyon, moun rete de part et d'autre de wout la, y ap travèse wout, eksetera, motosiklèt, bisiklèt. Donk, la, se chofè yo ki pou fè atansyon. An atandan ke nou ka gen de meyè kondisyon de transpò e de sou wout nou yo. Ok, doktè. Doktè, soufri pou nou pandan 2 minit, e w ap eskize nou, piske yo fenk aprann nou la, gon aksidan ki fèt la. Oditè, bonjou. Bonjou, bonjou. Wi, nan ki zòn ou ye? Kòman nou ye? M salye nou byen fò, mesye. Wi, nan ki zòn ou ye? M nan zòn Kabarè, bò ponp Total la. Bò ponp Total la, sa k pase la? Son sitwayen Kabarè. Gon aksidan yon trelè Lakouwòn ki fwape avè yon ti machin. Sa vle di yon machin prive kraze nèt trelè sa Lakouwòn nan. Jiska prezan gon blokis ki di la, nan koub la la yo frape la. Aksidan sa fèk fèt kounya la. Li fèk fèt kounya la. Kounya, si w ap vin la, e pase m pa gen telefòn, m pa filme, m pa voye l ban nou. Pase kounya la, men aktyèlman la, se polis yo k ap fè konta, men lari a bloke nan koub la la menm. Gen moun mouri ladan l? Pa gen moun ki mouri. Mèsi. Nan zòn Akayè, se sa? Chofè a fraktire, e, men se trelè a ki ouvè tout nan koub la. Ou konnen li glise epi ti machin nan ap vini. Wout la glise. Li ouvè, ti machin nan kraze nèt, elimine nèt. Ok. On prive, on machin nwa. Ok. Ok, Akayè. Avèk yon trelè k ap transpòte kola. Mèsi. Bon, doktè. Mèsi, Tito. Doktè, ou sifizaman edifye de sitiyasyon Akayè a e nan nivo pa w. Bon, jan m t ap di w talè a, m pa konn si oditè a ap pale de menm aksidan an. Wi, se menm aksidan an, menm aksidan an. S'il s'agit de menm aksidan, jan m te di w talè a, fort heureusement, pa gen desè, pa gen moun mouri, men gen de viktim. Donk, an jeneral, il faut que rivren yo oubyen lapolis rele 116, e a se moman la, nou menm, nou kapab mobilize inite nou genyen ki pi pre yo pou pote sekou a viktim yo. E, direktè, e, dènye bilan aksidan ki fèt yè, e machin ki t ap sot Pòdpè antre Pòtoprens lan, ou genyen l? Paske bilan pasyèl yo te fè eta de 18 moun ki ta gentan pèdi lavi yo. Se menm enfòmasyon an ke m genyen tou, apeprè, il semblerait que ta gen 18 moun ki mouri, epi yon senkantèn de viktim blese. Donk, jiska maten an la, y ap solisite nou, lopital dè Gonayiv solisite nou pou n kapab transpòte de pasyan ki twomatize kranyen vè Pòtoprens. Donk, se sa ke nou antren de finalize. Se pwosesis transfè a n ap finalize, paske sa mande yon akò ant enstitisyon k ap ekspedye viktim nan a enstitisyon ki gen pou resevwa viktim nan. Sa ke n antren de fè la, pou n kapab transfere de viktim de aksidan yè la vè Pòtoprens. Donk, o kouran de jounen an, petèt n ap rive avèk yon bilan definitif. Money Production. M espere sa, piske kowòdinasyon, gen yon kowòdinasyon sa k ap lanse o nivo Latibonit. E se li menm ki fè nou jwenn enfòmasyon yo. Donk, m espere ke o kouran de jounen an, evantyèlman, epi si n ap konpile diferant sous denfòmasyon, n ap konbine, padon, diferant sous denfòmasyon, nou kab sètènman rive a yon bilan egzostif de aksidan sa a. E, direktè, pou n fini, m pa konnen si ou ta gen yon apèl ou t ap lanse, yon mesaj alandwa de peyi a, moun yo, chofè yo, moun yo k ap pran machin, pasaje yo avèk chofè, paske aksidan yè la, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, pasaje yo konstate ke chofè a ap bwè, e menm mekanisyen ki te bò kot chofè a, li di chofè a t ap bwè, e moman ki fin fè ke kòmsi li sou pandan l ap kondwi an. Donk, yon mesaj avèk peyi a, e pa rapò avèk aksidan sa yo ki trè frekan de nos jours. Bon, men sa m kapab di la, se releye mesaj ke otorite piblik yo toujou ap lanse. Donk, il faudrait que nou ta kapab nan sans sa pou ke nou fè de tès d'alcool pou kondiktè yo, ce qui dans une certaine mesure kapab diminye nonb d'aksidan yo nan ka sa. Men ke eta wout nou yo tou, yo pa adekwa. E an patikilye kou fin kite wout nasyonal prensipal yo, bon, nou konnen nan kite wout ke l ap sikile. Donk, il faut que otorite yo, depite yo, senatè yo, ou konprann, egzekitif la d'une manière générale, lè y ap angaje yo nan de konstriksyon de vwa woutyè, yo fè reyèlman sa dans les règles de l'art. Pou nou pa sitiyasyon kote ke n ap deplore de viktim konsa toujou. Ebyen, mèsi anpil doktè Rodolphe Prudent. N ap raple w se direktè jeneral Sant Anbilansye Nasyonal. Mèsi anpil doktè. Se sa, pa de kwa. Bon, vwala sitiyasyon an mèt. Piske nou konnen ke gen yon fwon fwa ki ap travèse peyi a, n ap gade pou n wè si n ta fè kontak avèk Chrisnette Saint-Georges. Non, fò n fè tout, wi, fò n fè tout, wi. On ti météo. Wi, fò n fè tout. Mèsi Chrisnol. Ti fredi a bon. Ti fredi sa bon, wi. Men li pa bon pou moun nan Grandans yo. Non, li pa bon. Ki fè toujou kite yo nan lari a. Jisteman, men yo gon lòt. Fè, tcheke Chrisnette mwen. E yo vin gon lòt pwoblèm avèk Guy Philippe la, y ap jwe yon pakèt bagay la. Nou pral bay yon pak. E se sur sèn nou ka monte. Nou ka pati nan wikenn nan pou n al nan sous nou. Pou nou konn volim ki moun. Fè kontak a sous nou. Wi, pou nou konn volim moun yo pral mare yo. E n ap di, n ap di, n ap di, n ap di tout bagay, ou konnen. Nan enfòmasyon ke n jwenn la, se toujou nan pwent final. Nan Jeremi, nan jou k pral vin la, ta sanble gen US Marine ki ka debake nan Jeremi. Non, men si sitiyasyon. Oh, oh, oh. E la, e sa k ann pale a, wi, Jean René Paul la. US Marine. Adye pa nèg SWAT, nèg bagay la, bèy, non. US Marine des États-Unis. Yo va vin pasifye Jeremi. Men yo ka desann pou yo di Jeremi, sa w genyen? Sous nou ap travay pou nou la. US Marine la ap akonpaye de tout. Ou konn Ameriken, lè l ap fè bagay li, li toujou kite kad legal la la. E pa kankou moun ou pral vin di Lèzetazini fò ap nou. Se ou tou mete papye w la. Ou menm, ou menm ki konnen, ou menm k ap regle. Si w pa vle ranfòse enstitisyon sa yo. Afè gade w, li pa la li menm, paske li menm l ap fè peyi. D'ici demain au plus tard mercredi ou jeudi, si tansyon ret konsa, les hommes de l'US Marine. Si pa gen tempo k rive sou depatman an, ta sipoze gen 1500 US Marine. Men nan ki peyi ou ye, zanmi? J'ai peur. Tout tan m ap di sa, moun yo pa t janm konn sa. Je répète tout le temps, je répète tout le temps, m di, ah, j'ai peur. Moun ki pa, gen moun ki rele m ki di m, Mèt Morin, poukisa w pè? Ou genyen? Èske w gen pwoblèm lajan? Oubyen èske timoun yo pa anfòm? Je répète tout le temps via ce micro que j'ai peur. M peur du de ce pays. M peur de demain mwen menm et de mes enfants et de tout peyi, timoun peyi d'Ayiti. M pè. Paske j'ai peur à ce que anndan studio sa, m pa wè yon inite ki gen Conatel nan tèt li. Ay, Conatel pa gen yon inite pou vin pran jounalis tou. Oubyen lapolis administrativ akonpaye de Conatel pou vin di, bon, Osnel te di tèl bagay, nou vin mare l. J'ai peur. Osnel, w ap ekstrade tou. W ap ekstrade tou, wi. Se la, se la peur bleue pour le demain de ce métier, de ce pays et des enfants de ce pays. Malerezman, Mèt Morin, jan nou toujou ap rete l, nou pa gen moun nan peyi sa. M pa konnen si w ap chache fè kontak avèk Theriel. Nou pa gen moun nan peyi sa, oke? A chak fwa, a chak fwa bagay ki rive, se lè sa nou menm n ap pale, n ap voye moute, n ap di bagay, sa p ap pase, nou sèmante, epi anyen. M ap salye Gabriel depi Delray Beach k ap salye zanmi mwen. Gad sa k ap fèt, kilè w ap tounen nan vil la papa m? Bon, premyèman, nou genyen Zanmi Nazon. E asanble an pral fèt jodi a. Ok? Nan nivo Sena Repiblik la. Kesyon pou nou poze tèt nou. Guy Philippe, senatè eli, pwen sa l ap alò. Ay kesyon n ap poze. Non, kesyon m ap poze. Kesyon m ap poze. Èske akò peyi Dayiti te siyen an 97 avèk Lèzetazini, èske akò sa a l ap a lòd di jou? Èske asanble senatè yo ap reyini pou yo kapab deside sou akò sa a? E wè yon bann blofè ke n ye. Poukisa? Paske anpil nan nou, nou konnen nou genyen grenn zanno ka fè. Jan ka mande ki eli ki pa nan dwòg, yon eli ki pa nan dwòg, yon eli ki pa byen avèk dwòg dilè, yon eli ki pa janm pran lajan cho pou ta leve men l. Paske, gon bagay pou nou konprann. Nou toujou ap repete sa, Mèt Morin. N ap repete sa chak jou. E dam RNDDH la, li te ranfòse l pou nou. Sena Repiblik lan, se yon repè de bandi ke l ye. Pa gen twòp sena, pa gen twòp depite ki klin anba. Sa vle di, si tèl senatè pa gen pwoblèm avèk blan, li gen pwoblèm nan peyi. Ok, si tèl depite pa gen pwoblèm avèk blan, men li gen pwoblèm an Ayiti. Si pa gen pwoblèm avèk otorite amerikèn, li gen pwoblèm avèk otorite ayisyèn, oubyen li gen pwoblèm avèk lajistis ayisyèn. Nèg yo desann anba a pou nèg yo al dèyè mè. Vle di kisa? Sa vle di nèg yo, yo p ap janm pèdi je kwazan Dye yo pou yo ta mete, pou yo mete akò sa an kesyon. Yo p ap janm fè l. N ap gade tan an tou, paske tan an bay ti pwoblèm. Se n ap fè tout bagay an menm tan maten an wi. M tounen okipe maten. Nou gen Chrisnet. Non, se pa Chrisnet. Non, se Melfort. Se Melfort. Ronald Melfort. Mesye Semelfort, bonjou. Bonjou, bonjou. N ap salye tout oditè, oditris k ap koute nou la nan moman sa. Wi, an efè, sou pati santral Karayib la, gon fwon fwa ki, m ta ka di ki prèske kazi estasyonè, donk ki rete prèske an plas, li pa gen vrèman yon vitès de deplasman kote li kapab ban nou ti lapli fèb a modere sou plizyè rejyon nan peyi a. Se sa k fè yon lòt fwa ankò, n ap mande popilasyon an ki abite nan zòn a risk, nan zòn sansib yo, a risk inondasyon, glisman teren, eboulman, pou yo pran anpil, anpil, anpil prekosyon. Paske fwon fwa sa yo, menm si se ti lapli fèb a modere de manyè entèmitant, yo kapab ban nou de ti pwoblèm dinondasyon, glisman teren, eboulman. Donk, n ap jis veye atansyon popilasyon an, ebyen, pou n pa anrejistre de viktim si gen de ti ka dinondasyon epi eboulman. Jiska ki moman e pandan jounen an nou kapab resanti efè fwon fwa sa, mesye Semelfort? Non, efè sa, li deja kòmanse. Wi, tout maten te gen lapli. Tout 2 zè di maten. Li kapab kontinye demen, un peu également. Aprè demen. Donk, se pou nou mande popilasyon an pou yo rete eveye, rete vrèman mobilize pandan 24 pwochèn zè sa yo, 24 a 48 pwochèn demen epi aprè demen tou. Ok, e ou pale de plizyè rejyon, ki depatman e ki plis konsène de sitiyasyon sa a? Se an jeneral, de manyè jeneral, tout depatman konsène. Men fwon fwa sa yo, kòm nou konnen depi tout tan, tout tan se premye kontak yo nan peyi a, se depatman Nòdwès epi avèk Grandans. Aprè sa, yo travèse lòt depatman yo. Men li menm, li kapab rete kazi estasyonè sou tout pati santral Karayib la pandan Ebyen, mèsi anpil, Me Ronald Semelfort, e nou espere pale avèk ou pi ta, e n a kapab genyen yon ide de evolisyon e sitiyasyon. Mèsi anpil. Evolisyon, sètènman. Yo toujou ouvè 24 sou 24. Dakò, mèsi, mesye Ronald Semelfort. Ok, dakò. Dakò. Wi, e mèsi Chrisnol tou k ap fè yon ekselan travay. E nou fè gen lòt moun n ap bezwen. Ok. Chrisnol, tcheke pou nou Chilè Louidor, paske m pral nan yon dosye la, fò m jwenn. Nèg te di, nèg Nwèl la. Non, tcheke pou nou Louis Gilles tou, nan kad akò a. Tcheke pou nou Louis Gérald. Nèg ki te di p ap gen Nwèl. Ou mèt vini pou nou chaje de. Wi, e mèt mwen m t ap di ke jodi an, nèg yo ipokrit anpil. E lòt kesyon m ap poze, tounen sou sòt li a, wi. Non, e sou sa m ye la, wi. Èske yon prestasyon sèman senbolik pou Guy Philippe? Men nèg ki fache yo ka prete sèman pou li. Non men sa m di w, ok, paske nan palman an, opinyon pataje sou arestasyon Guy Philippe lan. Ok, nèg ap montre yo nasyonalis, nèg ap montre kòmsi yo patriyòt, ou konprann sa m di w lan. Jodi an la, Etazini, li di nou, Li pou yo. Non, pran telefòn nan mwen, pran telefòn nan mwen. Li pou peyi. Li raple nou, pastè pran telefòn nan mwen. Etazini raple nou, akò sa, se yon akò ki granmoun, egziste de longue date. Non, pa mete, ann mete l an kreyòl. Se yon rapò granmoun. Granmoun. Wi. Ant li menm avèk Ayiti. Ayiti, timoun nan. E si le besoin se fait sentir. Diye. Pou Diye pa debake, vin pran lòt nan men. Pa moun ap vin di ba, e pa wè lòt. Ou konprann? Ou ka bat mwen. Paske Guy, Frantz tèlman wè n pa sou anyen. Li pa gen okenn akò avè nou non. Li vin pran Amaral Duclos nan. Wi. Pou m montre w wi. Jodi a m wè yon Dominiken poko janm vin arete Dave Casimir nan radyo a la. M di pa sa l ap tann. Kòman prezidan an rele Medina? Medina pa vin pran m la, e paske l pa vle. W ap wè nèg isi ap di non yo pa pral avè l, y ap bay l epi anbasad dominiken ap met machin li devan LCH la, pouse m monte nan ti nan kòf la, epi fè avyon, epi ap di kò n te fè emisyon vandredi malgre n t ap pran ti konje de repo de maladi sa yo. La nasyon te avili wi. Paske m di w nan mikwo sa n mande arestasyon Guy Philippe, mo dèzòm di swat ki mouri Pedernal, se te dè polisye yo te ye, yo te gen fanmi. Li nan sa ki gen pou wè avèk aksyon li te mennen pou kondwi arestasyon sa a. Pa gen mò dòm. Se sa Etazini voye di nou. Li di Etazini ak gouvènman bagay e depite Mardochée t ap site talè a. Ou te nan palman an. Nou tout. Pandan nèg yo syeje anlè a. Etazini sou kat mondyal la, lè l ap gade Ayiti, si se Obama k ap gade pandan l ap fimen. Sa fè an total 7 a 8 mil dola ameriken. Blan di ke voye je l avèk tout inite lapolis la. Pa mete pèp la bay moun yo manti. Ki bò? M pral rele Mèt Renò Jòj talè. PHTK avèk. Silans phtk ki lage pitit li konsa, paske un allié c'est un fils à part entière. Se petèt. M pa konn si w jwenn mesaj sa yo frè mwen ki felisite nou pou batay nou te fè pou lwa sou frè eskolè la. Yon nouvo pwodui BRH pote pou. BRH BR. Direktè sikilasyon. Gon, bon, gon pwoblèm. Men kot direktè sikilasyon menm? Gon pwoblèm Akayè la nan moman la. Se ke. Akayè pa kounye a non. Manke mouri ladan. Aprè aksidan Pòdepè a? Non, manke mouri nan Akayè wi. Gon kesyon rez-de-chaussée t glise la. Wi, yo di moun yo lage dwil atè a. Wi. Depi Senmak. Pou fouye moun. Kòmsi ou nik mouri, bous ou ale, kòmsi ou mouri atè. Fouye w. Machin an kraze, nèg la nik pase, li vin fouye w, li pran telefòn, li pran, li pran tout sa w te genyen. Son, mesye, gade, men nan nivo pèp la ye wi. On papa anraje wi, mesye. An nou rantre a direktè a yon moman. Nou gen direktè jeneral CAN nan, se Sant Anbilansye Nasyonal, se doktè Rodolphe Prudent ki sou liy nan avèk nou la. Doktè, kouman nou ye? Bon, bonjou Jean Christol, mèsi pou apèl la. Eben, di nou non, nan nivo Akayè a, nou aprann genyen yon aksidan ki deja anrejistre, ban nou ti detay non. Bon, youn nan premye bagay ke m ta renmen di, m tande kèk kòmantè moun lage avan nan emisyon an, bon, m pa konnen enfòmasyon. m konnen efektivman, se ke si w pale de aksidan vwa piblik, ou pa nan afè Guy Philippe. Genyen yon alèt ki fèt pou mande chofè yo pran anpil prekosyon sou twonson ki genyen ant Okay e Kabarè a, paske sanbletil chose a ka trè glisan nan zòn sa a, ki ta menm pwovoke depi maten yon aksidan. Bon, fort heureusement, il semblerait pas ke gen moun mouri, men ke gen des viktim ki ta merite transpòte. Donk, pou lenstan, se nivo de enfòmasyon sa a ke mwen genyen. Sa mwen vle di, se ke nou, sant òdonans a rete disponib. Tout lè fwa ke gen de sitiyasyon konsa, yo ka rele 116, de fason aske rapidman nou mobilize inite ki pi pre yo pou pote viktim yo sekou. Ok, enfòmasyon ke nou menm nan nivo fowòm, bon, Alèt Ayiti, sou kesyon aksidan yo, e menm, mèsi de rele cette info dans les médias, se chaussée glissante entre Akayè e Kabarè. E sa yo se de tèm teknik. Èske, eksplike nou byen, nou dwe konprann ke moun ki ap fè zòn sa yo, yo oblije evite zòn antre Akayè e Kabarè, oubyen, si y ap fè zòn nan, yo oblije pridan, se sa? Bon, se pridans sou wout la. E depi yè, lapli ap tonbe. Donk, chose a sètènman rete trè glisan. Solèy pa leve ditou maten an, donk asfalt la pwobableman rete trè imid. E nou konnen ke, bon, wout sa, wout nasyonal nou yo, kondisyon de, m ta ka di konstriksyon wout la pou genyen bon aderans avèk pne yo, eksetera, se pa toujou meyè bagay ki fèt. Donk, apèl la, se ta ke chofè yo reyèlman pridan nan zòn sa a, evite fè vitès. Epi, bon, nou konnen ke de part et d'autre de wout la, se gen anpil aglomerasyon, moun rete de part et d'autre de wout la, y ap travèse wout, eksetera, motosiklèt, bisiklèt. Donk, la, se chofè yo ki pou fè atansyon. An atandan ke nou ka gen de meyè kondisyon de transpò e de sou wout nou yo. Ok, doktè. Donk, doktè, soufri pou nou pandan 2 minit, e w ap eskize nou, piske yo fenk aprann nou la, gon aksidan ki fèt la. Oditè, bonjou. Bonjou, bonjou. Wi, nan ki zòn ou ye? Kòman nou ye? M salye nou byen fò, mesye. Wi, nan ki zòn ou ye? M nan zòn Kabarè, bò ponp Total la. Bò ponp Total la, sa k pase la? Son sitwayen Kabarè. Gon aksidan, yon trelè Lakouwòn ki fwape avè yon ti machin. Sa vle di yon machin prive kraze nèt trelè sa Lakouwòn nan. Jiskaprezan gon blokis ki di la, nan koub la la yo frape la. Aksidan sa fèk fèt kounya la. Li fèk fèt kounya la. Kounya, si w ap vin la, e pase mayen telefòn, m pa filme, m pa voye l ban nou. Pase kounya la, men aktyèlman la, se polis yo k ap fè konsa, men lari a bloke nan koub la la menm. Gen moun mouri ladan l? Pa gen moun ki mouri. Mèsi. Nan zòn Akayè, se sa? Chofè a fraktire, men se trelè a ki ouvè twòp nan koub la. Bobin, blòf sa ye, blòf li ye. E se sa, nou ta swete ke analiz yo kontinye konsa. Èske nou pral wont avan 5 an Jovenel la fini? Èske nou pral wè ke Guy antre nan palè nasyonal mawon prezidan paske l refize obtanpere? Nou pa konnen. Lè sa, yo pa pral bezwen BLTS, e Mardochée ap bezwen baf. Vwala. Wi, se baf k ap pran. Gen lòt gwo gason yo pral pran nan peyi a, si yo refize obtanpere. Alò, pou m di byen mèt Morin, gen lòt nèg la, se pa pou di ke y ap arete yo non, y ap arete yo nan le ka ke yo refize obtanpere. Refi d'obtempérer. Refi d'obtempérer. Refize pou obtanpere ak lòt nèg yo, enben akoz de refi d'obtempérer sa yo pran Guy Philippe. Paske si l te rete Pestel li, li pa t al foure kò l. E n ap swiv. W ap wè youn nan dènye deklarasyon Guy Philippe fè, e menm si yo pa t vle pran l, yo t ap pran l sou deklarasyon sa, se le fè ke l pale de souverènte nasyonal. Men pou yon nèg gen malè pale de souverènte nasyonal anndan peyi sa, w ap pale met minis la deyò, e yo gen dosye, y ap pran w. M ta swete ke nèg yo pa pale fò, ke nèg yo reziye yo la, y al fè ti kòb yo. Kite nou pale l, Madoche. Kite mwen Mamoren pale l. Paske nou pa gen dosye. Vwala, se sa, nou menm nou ka pale, ann pale, ka pale, Mèt Morin, Osnel, TT, ke m ap pwofite salye, e tout moun sa yo ka pale, men mesye sa yo k ap fè rara yo, e m ta swete jounalis serye ki nan peyi a, lè nèg yo vin devan yo, poze yo kesyon. M ta swete menm sitwayen sa, pou l ta rele nan ann pale devan Osnel a Mèt Morin, pou l di ke bon, m pral kesyone kesyon bagay sa, pou nou mande l pou mwen kote l te ye pandan 20 tan ki sot pase la, paske lè akò a te vote a, Lè akò sa te siyen an, li te nan palman, jisteman. Pou sa jodi a l ap fè rara. L ap fè rara kòmsi y ap vin fè kapital politik sou yon kabrit ki fin pase. Donk, se la, se sa nou ye e mesye, m ap di nou kenbe la, kenbe travay la, m ap tou pwofite salye TT ki pral entèveni e mwen m branche m ap tande nou nan rès emisyon an. Dakò, mèsi Mardochée. E n ap mande TT pou l rele sou. Non, fè kontak, fè kontak yo avèk TT. Fè kontak. Paske lè nèg yo fin entèveni, nou menm nou pral lage. M t ap tande w avèk anpil atansyon. Gen anpil bagay pou n di, nou pral wè, nou pral wè kominike anbasad amerikèn mete deyò sou dosye Guy Philippe lan, pou n moutre kòman e nèg yo ipokrit, Mèt Morin. Anbasad amerikèn, li salye polis nasyonal lan, li salye pwofesyonalism polis nasyonal lan, e l raple ke gon akò. Li raple gon akò de longue date. Nou chacha twòp. Anbasad la di e visye n ye. E l di. Wi, mèt Fanfan. E l di l pa ka tann pou akò sa kontinye. Li pa ka tann pou koperasyon sa pou kontinye. Dave. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke l te nèg ou tande k ap di konsa, e yo nève, ou konprann, e yo pral akò, bobin, jan m sot di talè a. Oscar Jean Baptiste. Nan mwen d'inè, ap gen rantre palmantè la. M ba yon nèg defi Oscar Jean Baptiste. Mèt, non, se a 11 è. Non, non, si, atande. Ta dwe gen. Osner la, tande. Talè, talè, talè. Nan yon kondisyon, nan yon sitiyasyon espesyal, yo ka fè. Yo rele sa, ou pa konn sa yo di w, ou pa konn kòman yo rele w? Lè sou tonton makout. Paske, je suis fils de makout, Osner. Gen peril, gen peril an la. Gen peril an la demeure. E nan kondisyon de wi. Sa fè pa fè l yè swa, te ka fè l a minui. E nan kondisyon de wi, nèg yo. Yo te ka fè l a minui. Yo te ka fè l a 1 è di maten, wi. W ap di m p ap gen a 11 è. E y a fè l yè swa a minui, monchè. An nou resevwa direktè CAN nan, paske gen pwoblèm aksidan tout kote a la. E ann pèmèt Chrisnol. N ap ouvè ti parantèz sa, e sou kesyon aksidan. Mezanmi, n ap tounen sou lòt bagay nou la. Ann ale avèk direktè a. M ap salye w, Mèt Morin, m ap salye w, Snè Jean Baptiste. Bon, nou konnen Ann Pale se emisyon tout peyi a, tout pwoblèm yo. Men la, se yon kesyon de aksidan, e nan kesyon fèt fen dane yo pou jiska jodi a, aksidan sou wout yo. Men. Bon, gen pou n pran Osnel pral fè yon entèvansyon paske mwen l mande m sa, l ap gade mwen tèlman l anvi pale wi jwè lateral la. M pa bay lateral la fon ti pale, ou nan m tou rele w lateral wi. N ap pran Mardochée avan. N ap pran Mardochée, epi n ap pran Teriel aprè. Epi n ap bay lateral la fon lage. E lateral ou pa byen fè kè sote, non pa sou lis la. Ou m ba w li la w ap swi. Bon radyo friz klimatize. Non nonm nan sou pa sou lis la. L ap bagay. Ok. Ale. Jere sa pou nou wi, Dave. E Mardochée kòman nou ye? Jere, jere, jere. N ap salye w, n ap salye w Osnel, n ap salye Mèt Morin, n ap salye tout staff la, n ap salye Ayiti, n ap salye lemond, n ap salye moun k ap tande de pòtou, e n ap di tout moun bòn ane, paske nou pa t gen chans fè l, e nou ta swete ke ane sa mye. E m ap tande nou avèk atansyon. Mèt Morin, fò w kòmanse ban m kèk non wi la. E n ap ba ou l aprè, ou konnen ou menm nan ti bagay n ap ba ou l aprè, ou konprann? Ou konnen lis la nan men w tou, ou konprann? M ap voye l pou ou, ou konprann? M ap voye l pou ou. Se sa, m wè nou pati trè trè byen. E dosye Guy Philippe la, m wè ke, alòs, m t ap tande yon pakèt nèg lan radyo ap fè rara, jan di a Mèt Morin, ke apati de lendi la, yo pral mande pou yo revize akò, se la bon nèg yo konnen jou blòf wi. Ah, se blòf. M t ap tande yon senatè eli nan Grandans, m p ap site non l, men lè m di sa, nou tout konnen kiyès. Andris Riché, nou konnen nou menm wi, konsa nou ye. Non, non, nou p ap site non Mèt Morin. Yon senatè eli nan Grandans, ki te nan palman deja kòm depite. Ok, ok. Se prezidan chanm depite a. Epi jounen jodi a, se senatè apre Guy Philippe, a 28 mil vwa. Enben, senatè sa a te nan yon radyo kapital la vandredi, nou l fache, l ap kraze brize, li menm kou l antre la, se premye nèg ki pral mande revize akò. Li mande pou lòt nèg vin jwenn li. Men sèl sa m repwoche jounalis nan radyo ke l t ap pale a, senatè sa a te nan palman an deja. Èske se kapital politik l ap fè? Paske akò sa siyen depi 97. Maten an tou, Madoche, maten an nou pral site lis non tout senatè ki te ratifye akò sa. Senatè e depite ki ratifye fò peyi a konnen moun sa yo. Rezon fè m ratifye sa, se pou pèp la wè. E m ta swete ke jounalis anndan peyi a pa twò konplezan le fè ke nou di a yon nèg. Se pa. kraze w ap kraze, brize, w ap detwi nèg la, si w di nèg la, bon, senatè, ou di m ke ou pral leve vwa w kont akò sa a. Ou kwè w te nan palman deja. Se yon akò ki siyen depi an 97, ki demach ou te fè lè w te nan palman an? M panse ke kesyon sa a sipoze poze, si w ap fè yon travay pou pèp la, fò w poze li, fò w mande nèg la, ok, ou te la deja, akò a siyen depi an 97, li prèske gen, li pral gen 20 tan la, anndan peyi a. So, m panse ke pa kounye a pou w ap fè rara, pou w ap vin fè kapital politik. So, m panse ke se la le pwoblèm. Men, mesye Guy Philippe, mèt mwen, sèl kote lòt jou m t ap di w sa, anpil moun panse ke se PLCS ki arete Guy Philippe. Men, fò Ayisyen konprann. Gen moun nou wè k ap mache anndan peyi a, ki pale kreyòl menm jan avè w, ki sanble avè w. Yo bay idantite ayisyèn. E nan baraj Radyo Scoop FM, se si e sèten te gen moun ki te degize, ki t ap suiv operasyon an dan le ka ke bagay la dechire, pou yo te pran kontwòl bagay la. Afè pou moun ap mete bagay la sou BLTS, polis ayisyen, non. Ou menm ka wè nèg ki te a inifòm BLTS yo pa t menm ayisyen. Yo sèlman pale kreyòl, yo bay idantite, yo met inifòm. Monchè, Mardochée, sa w di an tèlman enpòtan, Mardochée, e nou genyen moun tou nou te voye, nou te genyen de moun ke, des envoyés, e ki te la, ki t ap suiv, e de korespondan nou te genyen ki te la, ki t ap suiv. E ou konnen gen yon seri de moun nou aprann ki genyen inifòm BLTS sou yo, ki pa pale kreyòl byen. Kreyòl yo lou wi, ki te nan operasyon avan ya wi. Mardochée, m se yon ansyen polisye. E sa m ap di w la, m ap di w an fonksyon de sa m konnen. M pa bezwen bay twòp detay. Gen moun anndan peyi a la, k ap fonksyone, k ap mache sou chak jou, ki pale kreyòl menm jan avè w. E lè gen operasyon y ap met inifòm polis nasyonal la sou yo oubyen inifòm BLTS, kèlkeswa inifòm pou yo mete a, y ap fè operasyon, ou panse se Ayisyen, epi w ap fè rara, fè tenten, bay pale anpil nan radyo, fè kapital politik diferan. Mwen sa di ta swete ke nèg yo sispann fè peyi a sa, fè peyi a mal. Ansyen nouvo senatè jounen jodi a ki te nan palman an, depi an 97 yo a vote, kounye a k ap vin fè kapital politik, jounalis pè mande yo kesyon pou di bon kote w te ye depi 20 tan. Se la prèv. Men, yon gwo danje Mèt Morin, Osnel, avèk Ayiti k ap tande lemonn. Sonje byen ke lane dènyè te gen yon mache prese pou yo te vote yon lwa nan palman an ki te rele lwa sou blanchiman dajan e finansman teworis. Finansman di teworism. Mache prese lwa sa a, nan menm peryòd mache prese lwa sa a, gen UCRAF ki fè sòti yon rapò ke yo di depi an 2012 y ap travay sou li, sou sitwayen ke nou pral genyen k ap prezidan peyi a, Mesye Jovenel Moïse. Èske se pa yon po kann a tout touni k ap tann se sitwayen la, dan le ka ke l refize obtanpere ak lòd entènasyonal pral ba li, pou yo mache pran l sou lwa sa a ki vote anndan palman an contre le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme, kòm li gen yon rapò UCREF ki epengle l de blanchiman dajan, èske se pa yon po kann a tout foumi ke entènasyonal la tou tann pou se sitwayen la? Paske kòm se sa yo fè yo tou chache nèg a dosye pou fè dirije peyi a, avèk sa pou yo fè chantaj. Èske nou pa an pas pou nou wè ke yon prezidan an fonksyon, dan le ka ke l refize pou l obtanpere, y ap vin arete l anndan palè nasyonal sou dosye ICREF sa a, kote ke lwa sa a vote anndan palman? Se pa premyè fwa non, Mardochée, sa ap rive. Se pa premyè fwa non, e sa ap rive, si sa ta rive. Vwala. E m kwè ke si nou gade listwa, Osnel, depi avan nou endepandan, blan ap vin pran moun anndan peyi a. Sonje le 7 jen, le 7 jen 1802, yo te kidnape Toussaint Louverture, yo mete l nan bato, y al avè l an Frans, avan menm endepandans nou wi. Se pa blan an, se yon kilti ke nou gen Lè sa, lè sa, se te gen akò tasit. Vwala. Konprann? Se pou montre w ke listwa montre nou toutotan ke nou pa aprann de li pou n sispann fè tenten demagoji anndan peyi sa a, yo fèk kare imilye nou. Li fini fè di pase kounye a. Pou blan, wi, yo jwenn akò, yo jwenn aval gouvènman an. Paske gouvènman an bay yon aval, siyen pou yo vin pran l. Men se pa gouvènman k pran l. Gouvènman pran l, li pote l ba yo, lonje l ba yo. Vwala. Paske yo pap ka refize pa bay li tou. Paske tout nèg ki la yo gen dosye, men mwen toujou ap di l. Le prezidan de facto ke nou gen la, li gen dosye. E pou blan santi l konfòtab, fò w gen dosye. Pou blan santi l konfòtab lè l ap negosye avè w, fò w gen dosye. Fò l rale l. Lè w fè yon ti retisans, fò l rale l pou l montre w. Se sa, Osnel. Se prezidan ke nou pral gen la, si l ta refize obtanpere pandan 5 an ke la va gen pou l dirije a, si la rive prete sèman le 7 fevriye, ke si e sèten, dosye ICRES sa a, li pa soti inosamman. Se pa yon bagay inosan k fèt. Nan menm peryòd ke y ap vote lwa sou blanchiman dajan e finansman di teworizm lan, ou wè se nan menm peryòd sa a tou dosye ICRES la soti sou mesye Jovenel Moïse ki pral prezidan peyi Dayiti. Chantaj la tou kòmanse. Èske l pral refize pou l obtanpere ak lòd yo? E dan le ka ke l refize, èske yo p ap vin arete l anndan Palè Nasyonal pou yo imilye nou plis ankò? Ebyen, chak Ayisyen prepare nou. Toutotan ke n ap vote vagabon pou dirije nou, toutotan n ap vote nèg ki gen dosye pou vin chèf anndan peyi sa a, ebyen nou fèk kare imilye, nou fèk kare gen ògèy. E m ta swete ke klas politik ki gen desans lan, ke yo sispann fè demagoji, yo angaje nan yon vrè lit. Paske sinon, nou fèk kare ap wè nèg k ap fè rara, jan mèt Morin di a, nèg ki ap antre nan paleman an k ap di w wi yo pral. Ou konnen li glise epi ti machin nan ap vini, Wout la glise. Li ouvè ti machin nan kraze nèt, elimine nèt. Ok. On prive, on machin nwa. Ok. Ok, AKR. Avèk yon trelè k ap transpòte kola. Mèsi. Bon, doktè. Mèsi, oditè. Donk, doktè, ou sifizaman edifye de sitiyasyon Akayè a e nan nivo pa w. Bon, jan m t ap di w talè a, m pa konn si oditè a ap pale de menm aksidan an. Wi, wi, se menm aksidan an, menm aksidan an. S'il s'agit de menm aksidan an, jan m te di w talè a, fort heureusement, pa gen desè, pa gen moun mouri, men gen de viktim. Donk, an jeneral, il faut que rivren yo oubyen lapolis rele 116, e a se moman la nou menm nou kapab mobilize inite nou genyen ki pi pre yo pou pote sekou a viktim yo. E, direktè, dènye bilan aksidan ki fèt yè, e machin ki t ap sot Pòdpè antre Pòtoprens lan, ou genyen l? Paske bilan pasyèl yo te fè eta de 18 moun ki ta gentan pèdi lavi yo. Se menm enfòmasyon an ke m genyen tou, apeprè, il semblerait que ta gen 18 moun ki mouri, epi yon senkantèn de viktim blese. Donk, jiska maten an la, y ap solisite nou, lopital dè Gonayiv solisite nou pou nou kapab transpòte 2 pasyan ki twomatize kranyen vè Pòtoprens. Donk, se sa ke nou antren de finalize. Se pwosesis transfè a n ap finalize, paske sa mande yon akò ant enstitisyon k ap ekspedye viktim nan a enstitisyon ki gen pou resevwa viktim nan. Sa ke n antren de fè la, pou n kapab transfere 2 viktim de aksidan yè la vè Pòtoprens. Donk, o kouran de jounen an, petèt n ap rive avèk yon bilan definitif. Money Production. E m espere sa, piske kowòdinasyon, gen yon kowòdinasyon sa k ap gen lanse o nivo Latibonit. E se li menm ki fè nou jwenn enfòmasyon yo. Donk, m espere ke o kouran de jounen an, evantyèlman, epi si n ap konpile diferant sous denfòmasyon, n ap konbine, padon, diferant sous denfòmasyon, nou kab sètènman rive a yon bilan egzostif de aksidan sa a. E, direktè, pou n fini, m pa konnen si ou ta gen yon apèl ou t ap lanse, yon mesaj alandwa de peyi a, moun yo, chofè yo, moun yo k ap pran machin, pasaje yo avèk chofè yo, paske aksidan yè la, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, pasaje yo konstate ke chofè a ap bwè, e menm mekanisyen ki te bò kot chofè a, li di chofè a t ap bwè, e moman ki fin fè ke kòmsi li sou pandan l ap kondwi an. Donk, yon mesaj avèk peyi a, e pa rapò avèk aksidan sa yo ki trè frekan de nos jours. Bon, men sa m kapab di la, se releye mesaj ke otorite piblik yo toujou ap lanse. Lè w ap kondwi, bwè, lè w ap bwè, pa kondwi. Si se rive vreman nan aksidan yè a, lè w ap kondwi pa bwè, lè w ap bwè pa kondwi. Epi answit, fò n pa bliye ke veyikil sa yo, yo pa diferan pòs de polis sou pakou yo. Donk, èske li pa ogmante nivo de verifikasyon an? Wè, m konnen ke sèvis sikilasyon, komisè Choute an patikilye, eseye entwodui, anfen, ap eseye entwodui kontwòl de to dalkolemi, de to alkòl ki nan san moun, an patikilye pou kondiktè. Men li limite pa dispozisyon legal yo, semble-t-il. Donk, il faudrait que nou ta kapab ede nan sans sa pou ke nou fè de tès dalkòl pou kondiktè yo, ce qui dans une certaine mesure kapab diminye nonb daksidan yo nan ka sa. Men se ke eta wout nou yo tou, yo pa adekwa. E an patikilye kou fin kite wout nasyonal prensipal yo, bon, nou konnen nan kalite wout ke n ap sikile. Donk, il faut que otorite yo, depite yo, senatè yo, ou konprann, egzekitif la d'une manière générale, lè y ap angaje yo nan de konstriksyon de vwa woutyè, yo fè reyèlman sa dans les règles de l'art. Pou nou pa sitiyasyon kote ke n ap deplore de viktim konsa toujou. Ebyen, mèsi anpil doktè Rodolphe Prudent. N ap raple w se direktè jeneral Sant Anbilansye Nasyonal. Mèsi anpil doktè. Se sa, pa de kwa. Bon, vwala sitiyasyon an mèt, piske nou konnen ke gen yon fon fwa ki ap travèse peyi a, n ap gade.